Mezanmi gwo deblozay pete sou fwontyè a, gwo deblozay pete kote tout militan yo kanpe pou yo fèmen fwontyè a poutèt ki pou yo evite ke tout ayisyen yo pase ke y al nan fwontyè Luis Abinader la pou yo rantre Sendomeng pou y al achte fatra paske yo pa vle ayisyen antre ankò pou y al achte fatra, ze pouri, bannann pouri avèk chou pouri pou yo vin manje nan peyi Dayiti. Ebyen videyo sa nou pral fè w viv la la. Ou pral wè kote ke lapolis te reyaji, yo pat kite pèsòn mete men nan travay la pou te fèmen fwontyè a nèt, paske yo di y ap evite pwoblèm sa a nan devan yo kòm lapolis, sinon yo pral pèdi djòb yo, ebyen yo pap ka kite sa fèt, ebyen yo reyaji ansanm avèk gaz akrimojèn pou yo te evite ke sa te pase. Ebyen n ap fè w viv videyo a. Pastè Moïse, sa ki pase? Pastè Moïse, sa ki pase la jodi a? Sa ki pase? Nou vini. Talè, kanpe non, kanpe non. Eh, Pastè Moïse, kanpe, kanpe, kanpe. Paske la pa gen bon sans. Une fwa ankò ke jodi dimanch lan, ki se 8 oktòb 2023. Le 8 oktòb 2023, li make une fwa ankò ke anviwon 87 lane de masak Trujillo ki te tiye 30 mil Ayisyen sou fwontyè a, e voye timoun anlè avèk kouto, reprann yo e ot. Jodi a nou di ke Luis Abinader oubyen ankò Nazi Nader, li wè ke li gen anpil machandiz anpwazone k ap gate nan men l, li toujou kite fèmen fwontyè de lè, li toujou kite fèmen fwontyè de mè, fwontyè de tè toujou fèmen, sof ke li di kite pon an louvri pou bèt yo al achte ze kouve, al achte chou ki pa bon, al achte vye sak vyann ki pa bon. Al achte salami ki mal fèt yo pou ke nou yon fwa ankò al achte. Plis ke nou pa gen kò diplomatik pou defann nou. Nou pa gen leta pou defann nou. Nou menm antanke zye nasyon an nou oblije pran desten nou an men. Menm jan nou pran desten an pou nou fè kanal la, ebyen ankò vi pèp ayisyen an, vant li, yon fwa ankò nou dwe pran defans lan. Sepandan, Polifran yo kanpe yo di ke nou vin avèk materyèl de soudure pou nou soude pon an. Nou vin avèk blòk pou nou mete sou li. Mesye yo di nou ke antanke Polifran ki la, yo pap janm ka kite nou fè l sou zye yo paske chèf yo pa ba yo lòd. Kisa yo garanti n? Yo garanti n ke Pastè Moïse, demen si Dye vle, komisè Polifran di m ke m ap fèmen fwontyè a, m ap fèmen baryè a, nou p ap kite pèsòn moun rive sou pon an. Tande m byen. Li di ke l ap fèmen baraj devan an pou pèsòn moun pa antre sou pon an. Men li di n tou, lefè ke mache binasyonal la ap ouvri demen si Dye vle, nou dwe mande majistra Demetrius pou ke mache a pa louvri demen si Dye vle, pou ke an tèm de ke pou ke dominiken yo vin chita avèk nou, paske nou p ap lage nasyon an jan yo konn ye a, pote kòb ba yo, y ap bat nou, y ap imilye nou, y ap ba nou, y ap vann nou vye machandiz anpwazone. Fòk ke gon chita, fwontyè a pa ka rete konsa pou vin louvri. Abinader se pa on wa li ye, menm si li ta on wa, li on wa an Repiblik Dominikèn. Dayè, n ap mande non sèlman dedomajman pou moun masak Trujillo yo, n ap mande dedomajman tou pou tout Ayisyen k al travay nan Panyòl, yo depòte yo, yo pran lajan yo, yo pran tout sa k anndan kay yo, e ke nou gen twòp bagay ke Dominiken fè nou, pandan ke n ap depanse dè milyon de dola lakay yo, e ke pou nou jis kite pèp la al retounen kòm dè kabrit sovaj ankò. Fòk gon chita ki vin fèt dan la pati ayisyèn, yo vin chita avèk nou pou nou detèmine kondisyon. Sepandan, m pral pran, m pral nan radyo kounye a la pou m pale avèk pèp la. Men komisè a fè nou pwomès ke li l ap fèmen baryè devan pou pèsòn moun pa rantre la demen si Dye vle. Pou nou pale ak majistra Demetrius pou mache binasyonal la pa louvri jiskaske ke nou jwenn ke yo vin chita avèk nou. Se sa kesyon an ye, n ap leve lank, nou pral kontinye batay la a distans, e pou nou asire nou, demen maten si Dye vle n ap la devan pou nou asire nou ke baryè a fèmen, pa gen kenn grenn moun ki travèse vini la, se sa kesyon an ye, ok. Alò, èske sa vle di soude n t ap soude baryè a, bloke n t ap monte a, donk nou abandone sa pou lenstan? An atandan, nou chanje faz la pou lenstan, paske se vre nèg yo ba nou gaz, eben nou se yon sivil, nou pa gen anyen nan men nou, ben yo pwopoze nou ke yo konnen sa k ap fèt la, yo dakò li, men nan prezans yo, yo pa ka dakò pou nou vin monte blòk e ke san kwa y ap revoke yo, nou kapab konprann sa, men yo di nou y ap kolabore avèk nou pou ke baryè devan fèmen, plume ne bouge demen si Dye vle, menm si baryè dominiken yo ta mal ouvri, ebyen ke baryè sa ap ret fèmen e devan ap ret fèmen. Yo sèlman di nou, fò n pale avèk majistra Demetrius pou ke mache binasyonal la pa louvri demen si Dye vle, paske pou nou antre la, Fò nou ta va genyen dè enspektè pou enspekte pwodui y ap vann nou yo, ki kalite yo ye. Fò nou genyen dwa de lòm pou tout vyolans ke y ap fè sou nou yo. Paske nou pa ka ap depanse kòb pou y ap maltrete nou, nou pa dakò l, plis ke nou pa gen diplomasi, ebyen fò nou pran tèt nou an men. E m ap di l ankò a nasyon an, n ap mennen 4 a 0 sou Nazil Adair. Premye gòl la, lefè ke l di kanal p ap kanpe, li fè nou deklarasyon de gè, avyon de gè, elikoptè de gè ap pase tèt nou, nou pa kanpe, nou gentan 1 a 0. 1 a 0. Dezyèmman, li te panse ke moun k ap pral nan Panyòl pral goumen avèk moun ki sou kanal, li wè sa pa fèt, nou 2 a 0. 2 a 0. Twazyèmman, li te panse lefè ke li fèmen fwontyè li, e ke n ap ay mouri grangou, okontrè nou pi anfòm, paske nou manje bagay ki soti lakay nou, nou gen plis fòs, sa se 3 a 0. 3 a 0. Katriyèm nan, gòl nou fè jodi a, nou sot montre yo ke nou pa dakò fwontyè a ouvri san yo pa vin chita avèk nou ann Ayiti pou nou poze kondisyon ouvèti la. Sa se 4 a 0. 4 a 0. 5 0 a, tè Kodevi te pran, nou reklame l, tè Ayiti a pa pou vann. Sizyèm gòl la, nou di Abinader, chat konnen, rat konnen, barik zaboka a rete la. Richès ki anba lòt bò a, se pou nou l ye, l ap rete pou nou. Bank de pèl sou tè ayisyen, l ap rete pou nou. Bibi kriye pou lò, ebyen lò a se pou nou l ye, lè nou gon pouvwa pou nou pran l. N ap frape fèm o pòs, n ap kontinye fè kanal, paske ban m di w byen ke jodi a ou konn bagay ki fè kè m kontan. Pandan m legliz nan sèvis, yon delegasyon soti Senmak, yo la depi yè swa. Yo di ke yo pa prale san yo pa wè m, yo desann legliz la. Yon gwoup agrikiltè Senmak ki pote diri pou nou nan sa yo fè. E nou di Senmak n ap pote repons la bak pou yo. Paske ARAHA, ki se Asosyasyon pou la Revolisyon Agrikòl Dayiti, lè materyèl ke nou gen n ap kontinye konpile, n ap mete yo a la dispozisyon tout peyizan atravè tout Ayiti. E ke fèm, nou gen anviwon plis de 116 rivyè ki travèse Ayiti, ebyen ankò ke nou dwe pwodui lakay nou pou nou manje lakay nou. E m ap pral di nou yon ti bagay ki enpòtan. Sa atire atansyon m. Madam Wideline, mari li se vwazen mwen, li gen yon laglasi, yon laglasi tou pre, kòman yo rele bagay yo? Yon laglasi Koujòl. Ebyen, laglasi a fè glas yo avèk dlo trete. Lefè ke genyen yon tank oksijèn ki gate, yo di yo pa ka fè glas la paske se ak dlo trete yo fè l. Mesye a oblije vwayaje lwen pou l al achte tank lan, mesye Alexandre, paske li pa vle ban nou glas ki fèt avèk dlo rivyè. Tandiske Dominiken yo, y ap ban nou glas ki fèt avèk dlo masak, dlo sal. Paske yo pran nou kòm bèt. Yo pran nou kòm bèt. Ebyen nou ankò reyitere angajman pou ke entènasyonal la vin envèsti lakay nou. E nou vle di a pèp la ki renmen nou, pa kraze bagay moun k ap envèsti. Kite moun k ap envèsti a menm si w gen pwoblèm avèk li, rele l nan leta. Pa kite moun voye w kraze brize. Se sa k fè ke nou pèdi anpil antrepriz nan peyi a, paske yo pran nou kòm yon pèp sovaj. E se sa n ap peye lajounen jodi a. Nou fè yon apèl ankò pou moun vin pwodui ze. Nou bezwen konpayi pou ki envèsti nan poulaye, nan bonbon, nan diri, gran fèm agrikòl. E pastè Moïse di li, nou genyen anpil teren disponib, moun nou konnen ki gen tè pou vann.